Oh, oh. Fednaelle, sa w genyen figi w tankou moun ki gen lanmò ap fè figi w fè tè pwa tè mayi. Sa w genyen? Tonton Dezirab, m gen anpil pwoblèm nan moman. M bezwen achte yon machin. M ta renmen achte yon kay. E m ta renmen ouvri yon ti biznis. Tout kote m pase se yon kesyon de kredi, kredi, kredi. Wi, sa m konnen. Ozetazini, depi w pa gen kredi vrèman, ou vin nan yon manfouben. Men w pa tande de pale de Eclos Credit Repair? Kisa yo fè? S on konpayi pitanm nan South Florida ki ranje kredi moun. Ou sot Brezil, Chili, Mesik, Ayiti, Sendomeng, depi w gen pwoblèm kredi nan South Florida, se rele yo kounya, 107 86 362 48 98. Ou poze si m ale y ap ranje kredi pou mwen? Rapido presto, se nan sa yo bon. Epi pou m ale. Ok. W a rele m. Ok. Bonsoir. Bonsoir. Se isi a Eplos Credit Official? Wi, se isit la Eplos Credit Official. Kòman n ka ede w? Oh, pitit, kredi m vin ranje. Ou vini nan bon espas la. Ki non w? François Fedna. Se premye fwa w vin isit la? Wi. Ou mèt swiv mwen. Mèsi. Rete, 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 rete. Tonton Dezirab. Mezanmi, gad gwosè machin ou. Oh, jan w wè l lan wi, gras avèk Eplos Credit Official. Ou wè sa k bon an? Lè w pran konsèy. Men pran konsèy la se youn, se lè w mete l an aplikasyon se de. Ou wè kounya, gras avèk Eplos Credit Repair, kounya la w ap dodo meya. Titi kò pa bon. Jeto! A men ok manman, Ok, na wè. M kontan wè w wi. Ok. Ok.